Bon, sa lemond genyen? Kisa lemond genyen? S on bagay m pa ka konprann. Jan ke n ap gade imaj la la, sa pase nan vil Boston. Kote yon ti chen chinwa, oubyen gen moun ki renmen rele l chen Frans tou, gen moun ki di chen chinwa, yonn te arive fè sèks ansanm avèk yon fi. E nan menm moman fi a te nan peryòd ovilasyon l, fi a vin arive ansent. Aprè 9 mwa, lè ke l vin arive fè ti pitit la, men sa ke li bay, men sa ke l pwodui, men sa ke l remèt. Jan de imaj sa yo bay anpil pwoblèm. E lè n ap gade jan de sitiyasyon sa yo, sa fè n panse anpil. Èske n kapab di nou nan dènye tan? Èske nou ka di vrèman ke se lafen di mond? Paske gen anpil seri de bagay k ap pase nan mond lan la a, pèsòn moun pa ka konprann. Pèsòn moun pa ka konprann. Mond lan vire tèt anba. Imajine w, pou yon moun, pou pa wont, pou gen gason, e Bondye pa t voye bèt pou sèvi ansanm avèk moun, pou al sèvi ansanm avèk yon bèt, men sa ke ou bay. Men sa ke ou fè, hein? Ki jan de sitiyasyon? Di m byen. Epi, li fyè, sa pi mal la, li fyè de pitit li. Li fyè de pitit li, man. Ou konprann sa m di w la, li fyè de li. La, w ap gade, gade. Pa gen mank, pa gen mank nan sa. Depi nan vizaj li, pa gen mank nan sa. Antouka, mond lan tèt anba. Mond lan tèt anba. Men mwen lòt bagay ke, lòt bagay ke m ap imajine, m ap panse. Piske yo pa menm espès, èske ou panse ke fi a kapab, yon moun kapab arive ansent pou yon bèt? Se kesyon sa ke m ap poze. Èske lè jèm sa arive antre andan moun nan, èske imedyatman jèm sa pa ta dwe mouri? Piske yo pa menm espès? Ebyen ok, e jis jan ke n wè l la, e jan ke n wè l la, jan ke m di nou an, e sa pase nan vil Boston, kote ke dam sa arive ansent, li t al kouche ansanm avèk yon ti chen frans oubyen yon ti chen chinwa, jan ke yo di l la. M ap remèsye chak grenn moun ki te pran yon ti tan an silans pou ki te kapab gade videyo a jiska lafen. E m ap di w pa neglije ban m yon like, yon kòmantè, yon pataj, sa ap ede m anpil. Ok, se la ke m met fen nan videyo a. Mèsi, n ap wè ankò nan lòt videyo. Epi, kite avi pa nou anba videyo a pou n di kisa ke n panse. Èske se yon reyalite oubyen se pa yon reyalite? Èske moun nan ka rive ansent pou yon bèt oubyen non? Dakò?